cheri. Bebe. Kot Jeff, cheri? Jeff nan chanm li, wi. Ou chita? Oh, misye ap dòmi. Bagay bon pou Jeff. Ebyen ou konnen, li pap sòti. Konsa cheri, kòman ou santi cheri? Ou konnen, sa k pou byen li, sa k pou mal li. Cheri, m pa renmen lè w konsa non. Ou chita pou kò w. Oh, ebyen cheri, avèk kiyès ankò m ta pral pale? Ou chita epi strès la pral anvayi w, lè sa kounya wè ou, tout maladi pral pran kounya, ou pral malad, ou pral piti, ou pral sesi, ou pral sela. M oblije baby, Jeff nan chanm li ak kiyès m pral pale? Se sa k fè m vin la, paske m konnen w pou kò w la epi ou konnen Jeff, Jeff nan lari, ou konprann? E ou manje? Mhm, fè sa yo menm. Ah, fè sa cheri. Ebyen dòmi? Yeah, yo menm. Mhm. E ou bèl anpil cheri. Ou konnen m ap fè efò pou kè m. Love you baby. Love you too baby. Ou menm m ta pral rele la wi. Sa k pase cheri, di m non, ou ta vle di m? Petèt. Ya, madanm. Sa k gen la? Apa mwen, m la m poze m. Konsa w fè bagay yo pa m? Ah, konnen pitit, m la m poze m. M pa t met sa nan tèt mwen non. Pral tou gate zanmi kounya. Gate, Nia, ou panse zanmi m ansanm avè w ka gate? Oh, sa ka rive vin gen yon ti difikilte nou pa ka wè, jan pou nou ka wè a, men sa pa vle di zanmi an gate pou sa, Nia. Men Fàn, ou ka ban m ki rezon k fè nou pa ka wè konsa, pitit? Hehe. Bon, ok, e pa nou wè, Nia. Kounye a ou pral di m ki rezon k fè nou pa ka wè a? M twouve nan moman an la ou vrèman ra wi pitit. Konnen Nia, yon tan pou chak choz. Wi, kòm Eklezyas te di sa. Men, Pat, di m ki nèg menm ki kenbe w di konsa pitit? Nia pa janm p ap fè m ri. Konnen ou konnen m gen anvan, e pa avèk Foro ou konnen m renmen. Ti nèg sa pa vle lage m yon may vre non. Se sa k fè w pa ka wè m nan. Tèt chaje. M pa vle pou pran sa m ap di w la mal non. Men cheri, ou gen yon bagay pou di m pou m pran l mal, ebyen, ebyen, ou va m cheri, ou bagay mal ou pral di m. Baby, sa ka rive si w pa ta vin ak sa m pral di w la. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Ou p ap pran l mal? Mèt pale cheri. Ou pwomèt mwen sa? Mwen pwomèt ou cheri. Baby, nou gen 2 zan depi nou fiyanse. Yeah baby, m konn sa. Men baby, ou pa ka fiyanse avè m epi pou nou nan 2 zan ou pa janm di m kilè w ap marye avè m? Ou pa ta renmen wè fwi lanmou nou an? Cheri. Wi papa, jan Franco jenn konsa, fò nèg la degaje l pou l marye avè w? Oh oh. Yo pa janm pa ranse ou menm. Non, trè serye. Epitou Fanfan, si w pa fè sa, e nan djakout fanm Okap w ap wè nèg la ap pase. Men Nia, ou konnen ou pa ka fè bagay yo twò prese. Fòk ou byen reflechi pou tout bagay fèt. Ou kwè ke trè byento w pale sou sa ansanm avè l. Si gen pou marye, n ap marye. Bon, Fanfan kisa w ap di konsa? Ou renmen nèg la, nèg la renmen w. Fò l degaje l pou l marye avè w epi pwen ba. Oh oh. Depi lontan m konnen w menm tifi sa. Wi. Mwen di sa deja, Nia. Nou pa ka twò prese. Sa vle di, pou ou menm se prese m vle di w prese la, a pa vre? Mwen pa di sa, ou se zanmi m. Se voka pou konn sèl m p ap janm di non. Men ou konnen bagay yo, fòk ou byen mete tèt ou an plas pou evite fè kou twoup. Ebyen, Fanfan, pandan w ap mete tèt ou an plas konsa, m swete piga l two ta pou ou, sèl sa m di w, si w pa degaje w, w ap wè nèg la ap pase nan djakout fanm Okap, se sa m sot di w la talè a. Se vre ou di mwen ansanm avèk Franco pou nou degaje nou pou nou marye. Evidaman. Men afè bagay ou di wi, se rete m ap rete m ap wè Franco ap pase nan djakout fanm Okap la. Ou konn Fafane depi lontan. Sa m ka jere sa. M pa kwè kout Franco a la m pa ka jere. M konn sa cheri. Se sa k fè m ap pran leson, m ap pran tan m jis pou m ka reyalize sa. Paske pwojè yo anpil cheri. Men premye bagay pou m fè a, se reyalize maryaj la cheri. Epi m te pwomèt ou sa. Se pa pou san rezon ke m te fiyanse ansanm avè w cheri. Dakò baby? Mwen swete w pran sa a kè baby, paske m pa santi m ka dòmi san ou ankò e m vle pote bebe a pou ou. Wi cheri, epi m konn sa baby. Se sa k fè m te toujou di ke m ap fè sa baby. E pa pou san rezon ke m te fiyanse ansanm avè w cheri. Dakò? E m pa wè lòt fi ke m ka retwouve bonè m nan li, sof ou menm cheri. Se pou rezon sa, ann met tèt nou ansanm jis pou n ka reyalize sa. Menm si pwojè yo laj se vre, men premye pa ke n ap fè baby. Dakò cheri? Dakò baby. M gen yon bagay m pral chache achte nan pèp la, dakò? Fè pridans, bebe. Dakò, manman. M pa ta vle pou Franco pran sa mal non. Menm si w wè l di m li p ap pran sa mal la, ka gen yon bagay pase m rete pou l konn. Kòm li renmen m, m gade pou m wè. Wi, m konnen w vann zouti w, ou pa bliye met yo ban mwen. Men sa m di w la fò w mete l an aplikasyon, sinon, ou menm k ap wè l. Ok, m konprann sa w di a wi Mia. M ap panse sou sa. Ann kontinye non madanm. Mwen pa regrèt non m te kwaze ansanm avè w la pou fè tout ti pale sa. Kenbe. Li byen ke m wè w lage. N ap kontinye ankò wi. Sista w dòmi? Frè m pa dòmi non. Kòman sa ye la? Nou la, nou poze. E m pa gon kouche papa. Sa fè m fatige wi mwen. Te gen yon bagay m ap fè, m te fin fè l epi m tou degaje m kouche la. Di m non, kòman ou mwen sista? M ap fè yon bagay pou nou manje. Ah mwen m frè ou konnen bagay y ap rele manje a e pa bagay m twò enterese avè l. Ah kounye a mwen pou al ba w dife pou la? M pa di sa non, mwen m ap fè l talè men plis se pou ou m ap fè l men m pa twò sou manje a la non. Mwen menm sou sa. An pasan, Franco te vin la wi, li t ap mande m pou ou piske m konnen w ap dòmi m tou al dòmi. Bon sa gen kèlke nèg nou wè la m bò isi. Mwen panse li pa vin bò isi ankò. Li vini wi. An pasan tou, m gon bagay pou m pataje avè w. Sa ye la, m pale non. Bon ou konnen mwen menm avèk Franco nou gen 2 zan depi nou fiyanse. E jan bagay yo ye la. M t ap fè yon ti pale avèk Franco pandan l te vini la talè a. Bon, sa ka rive nan fen ane a la, nou marye, se sa l pwomèt mwen. Bon. Pou m di w mwen, m pa rantre bouch mwen nan bagay sa. Pou plizyè rezon. W a sonje, lè kesyon bagay fiyansay la t ap pale a, w te vin sou sa avè m. M te di bon, piske se nèg la k pran inisyativ la, pa gen okenn pwoblèm. Men yon nèg fin fiyanse, gen dezan, pa janm di w kisa l ap fè. Mwen menm, m kwaze bwa m tou. Men m pa ka kwè tou se ou menm, antanke fi, k al pèsiste misye, k al mande l maryaj. Paske si se ou k al mande l maryaj la, se bagay fòse l fòse, l al fòse marye, san ke li menm, li pa santi ke l te ajou pou l te marye. Se sa sèlman. M pa ta swete se sa. Epi tou mwen menm m konn sa, depi se bagay serye w ap fè, mwen mezi pou ou. Bebe, nou gen 2 zan depi nou fiyanse. Ya, bebe, m konn sa. Men bebe, ou pa ka fiyanse avè m epi pou nou nan 2 zan ou pa janm di m kilè w ap marye avè m. Ou pa ta renmen wè fi lanmou nou an? Cheri. Bon, ou ka imajine kòman m pral defann mwen la. M pa ta kwè bagay sa non. Kounya gad bagay di w ap met nan tèt mwen kounya yo. E m poko ka marye la kounya yo. Vrèman vre l gen rezon men m pa ka di l non, m oblije di l wi menn. E m pa gen dezan fiyanse menn. Kèt mesye. Mye vo m mouri m fini menn. M fini ak tout bagay. Bagay sa pa nan tèt mwen menm non menn. Bagay maryaj sa di m nan tèt mwen menm. Oh. Epa w pale pou kont ou menm. Monchè menn, bagay yo anpil nan men mwen la. Sa k pase papa? Si m ta di w pa p kwè m non menn. M ap tande w menm. Menm pou blag ou pa t ap ka pran m bagay sa yo. Men si w pa di m, m pa konn anyen non papa. Monchè, se ti frè m ou ye, men m ka pale ansanm avè w. Yeah. Bagay, depi se bagay serye, mwen menm, se kòmsi, jan ke m wè Franco te konprann nan la, se kòmsi ou se yon ti kabrit, li te senp antre, li te lage nan savann, epi li wè w, pèsonn te tounen sou ou. Mwen m t ap pral ale misye. Byen kontan, si ke omwen nou debat sijè sa, misye jije ke nesesè pou kesyon li planifye maryaj avè w, mwen menm, m disponib pou di w 1, men ki lè l ap fè sa, epi tou, mwen menm, mwayen pa m nan m mete disponib pou ou. Sèlman, m pa ta swete se ou menm, m pral pou di sa ankò, ki k ap pèsiste misye. Pa fòseman mwen menm non ki pèsiste, sof ke li vin la epi nou t ap pale, e nou tou rantre nan sijè a, li ban m pwendvi pa l, mwen m ba l pa m tou. Paske epi souvan, lè w ap nèg yo pafwa, yo fin fiyanse, yo pa enterese a maryaj. Se vi lib y ap mennen deyò a. Y ap mennen vi lib yo, yo pa ko satisfè. Finalman, si misye wè mwen apre tout pa l fin fè, li jije ke pou l abouti avèk sa, tan mye pou li. Men mwen menm. Mwen pa renmen sa, Jeff. M pa prese, m pa prese pou sa non. Di m gason m ye, di nou. Sa w ap di la? Se gason m ye mwen menm. Se kòmsi ou plis konn ta di w trik gason pase m k ap pale avè w la. Non, m pa di sa, men se avèk li mwen renmen. Tout sa k ap di, nou pale ansanm, pou m ka konnen ki santiman k ap degaje nan li. Sof ke, apre tout efò m fin fè, 1, ede w avanse avèk etid ou. M pa kwè ki pyès moun p ap vin antre la bò isit la la, vin fè sa ou vle pou yo di w ale. Mwen m te toujou di sa. Se sa k fè ou wè 1, depi lè w te di m pou pèsonèlman ou Jeff, pèsonèlman ou renmen, se bagay pafwa m te toujou vin la. Ou fè m pale avè l, m te konprann sa. Men fin fiyanse, m pa t janm wè misye, mwen pran. Mwen te, ou pa di m, ou pa janm di m frè, men sa, men sa fòk ou di w. Mwen te, m ap swiv ou. M pa kwè se mwen ki pral pèsiste sou ou di bon, di nou mande fòk. Non, m pa gen dwa sa. Men se ou menm ki te fi. Si ke 1, ou kenbe tèt ou. Ou avèk, m nan di w, ou striktire tèt ou byen, m kwè ke se Franco k ap jije ke nesesè pou l marye avè w. Jounen jodi a, di sa. Mwen menm disponib. M ap bezwen misye pou yon bèl chita pale avèk li. Epi tou pou planifye pou di m pèsonèlman konbyen sa ap koute e kisa w panse fè pou mwen menm. Mwayen pou jije ki nesesè sa w bezwen an, m disponib. Pèsonèlman pou m kontribye avè w. Ebyen pa gen pwoblèm frè. M konnen w toujou la pou mwen. Wi, paske mwen menm. E pa di a di sa. Pa menm pwòp tèt pa m li ye pou m te di w. M pa kwè jounen jodi a pou fò kote kòm ou te panse ki ta vin fè sa nenpòt sa sa l ye a ye a la. Pa lage l konsa frè, fò pa moun sa non. Epi di, ban m di w, yon moun ki konn vin la trè souvan pandan l fiyanse, yon lè konsa w wè l. Bon men, se la m byen, men tou lè w di m fò w te vin la. Ou pa kesyone tèt ou tou? Monchè. Ou konnen mwen menm avèk Dilou nou gen 2 zan fiyanse nou konn sa. Yeah. M konnen ou konnen bagay sa. M al lakay Dilou talè a menm. Premye bagay Dilou remèt mwen, maryaj mwen. Kèt. Sa di la maryaj? Maryaj sa poko anyen. Pwoblèm nan, dezyèm bagay la, se Fafa la. Ou konn Fafa? Pwoblèm nan se Fafa menm. M pa gen lòt pwoblèm ankò menn. Men ou pa t gentan di Fafane konsa ke ou te renmen a Dilou menn. E sa k pwoblèm nan? E m di Fafane pa gen mennaj. Monchè, ou anraje menn. Ou konprann? Kounye a Dilou met bagay maryaj sa anfas mwen la. Kounye a ou menm, ok, bon m di w yon ti bagay. E si Fafane ta met bagay maryaj sa anfas ou tou li menm? Ou mele! Yo, sa k ta di m ap di sa la menm? Mieux vaut m te mouri m fini fè tout, m konnen m fini ak tout bagay menm. M ap kriye Bondye. Fafane nan son chen anraje li ye menm. Men poukisa w t al boure tèt ou baz? Konsa w pa t ka di fi a la, ah cheri tèl bagay fè tèl jan. Ou te ka menm di konsa ou gen pitit avèk Dilou men ou pa t ka ba l yon ti manti konsa? Yo, ban m di w yon bagay. Gen fi ou bezwen gen, ou bezwen genyen, se fòk ou ba l yon manti pou konn fi sa a. Menm si w ba l verite a, li p ap kwè w, ou konprann? Kounye a sa k pase la, se ti manti a ou ba li a la, kounye a devye nan yon grenn soulye. Misye ap tcheke w, yo san eval. Ou konnen fò. E tout sa m fè menm, m reflechi menm pou m wè sa m ta fè, m poko ka wè sa m ta fè la. Kounye a sa w di Dilou? Men m di, m oblije aksepte avè l menm. Bravo men. Sa k dwòl la, m pral gen 2 zan fiyanse men m poko ka fè yon mèd menm. Monchè! E li vin a ide anfas mwen, m pa ka repouse l. Paske bagay sa m te dwe fè l lontan menm. Monchè, ou te dwe gentan marye a wi, papa. Paske ban m di w yon ti bagay, ou wè mwen menm si m te pastè m t ap gentan marye w. Ou fiyanse avè moun nan, aprè 6 mwa ou dwe marye. Ou gen 2 zan Franco! Si w te gentan marye ou pa t ap menm al kwaze Fafane pou te renmen ak Fafane pou te bay Fafane manti, men kounya depi nou grenn sou li ou pa t ap nan tout bagay sa yo baz. Ou wè sa m di w la? Ebyen cheri, si tout fwa l gen yon bagay l ap regle, li pa ka plede vin la vin la. Se fiyanse nou fiyanse, nou pa ko marye ni nou pa plase tou. Men Dilou, ban m di w. Lòske l t ap koze avè w la, se chak jou l te la wi. M kwè ke se moman pou l te la pi souvan. Yon sèl bagay m ap di w. Pou m fini, paske e w ap deranje w pou wè si w ka fè manje a. 1. Di misye m bezwen l. Ebyen ok. Dakò. Mwen pa konn sa Jèjè t ap pale konsa non. Pou fiyanse m fiyanse a yon moun sa pa rive, fòk ou pa vin la sou nou ankò vre, men pou ap gentan ap di yo pa janm. E bagay ki te legliz sa a papa ki koz sa? Si w te legliz m kwè ke w tap respekte tout prensip yo men. Ou wè sa m di w la papa? Ou se sèl nèg m pa anvi di w anyen menm, menm pou blag non papa. Bagay timoun piti sa wap rete nan tou menm. Map pale avè w, m di w men ki pwoblèm ke m genyen, kounyè a w di m konsa oh fò m marye oh m pa dwe kite legliz. Kòm yon ti bagay, m te vin la m vin jwenn ou menm avè tout tristès ou nan dèyè w baz. Kòm se mwen menm ki deranje w, pa gen pwoblèm. N ap ale lakay ou. Franco bèl flannè. Ou pap kwè m non. Kounye a, nèg wap pale ak la, li ta ba w yon ide, li ta ba w yon konsèy, men sa w ta fè, men kounye a li vin ap agrave bagay la. E a no jou m poko kwè sa m ka fè la menm. Bagay sa di anpil wi menn. Ou wè yon nèg kap viv nan enfidelite menn. Kounya, konsa w fè l Franco? Men kòman sa k pase w la? M pa ka wè w kounya se nan lari m ap kwaze ansanm avè w. Ou ka di m kisa k pase w? Sa m pa vle wè nan ou a, hein? Pa di m pa vle vye jalouzi sòt ou. Kijan w pale ansanm avè m la Franco? Fè m konprann ou. Men sa k pase w la? Sa k pase m? Depi lòtrejou ou pa janm mete pye lakay la, ou pa menm rele m nan telefòn. Poukisa? Fanm nan gen pwoblèm m pa di sa. Telefòn ou gen pwoblèm ou pa di m sa, gad Franco ansanm avè m. Franco, di m èske se lòt fanm ou genyen? Ou pa di sa e papa, kòman m lòt fanm nan? Ou ban m lòt fanm? Si m ban m lòt fanm, pa gen pwoblèm. Wi, sa ka rive paske m pa janm wè w. Sa ka rive si tout tan sa ou pa janm al lakay la se lòt fi ou bay li. Sa ka rive. Men papa, ou pa konnen ke m angaje nan yon bagay, m angaje nan yon travay, men ou pa konn sa tou. Men ou pa konn sa. Chak jou al travay Franco? Se pa chak jou pou m al travay? Nou pap konsa nan men Franco. Sa ki mache? Dayè, ou wè depi lè wap koze ansanm avèm, m pat janm vle renmen ansanm avèw. Paske m pat bezwen nèg kap vin banm matlòt. Se kounye a la pou m ta pou ta gen yon lòt fanm. Èske ou gen yon prèv ki di ke m baw matlòt? M pa gen prèv, men jan ou fè a ou demoutre m sa. E sak fè m di w sa, ou kounye a ou varye kounye a la, ou konprann? M varye? Kòmsi ou pa konn anyen, kòmsi ou ap pale. E pa fòt ou non. Ou wè m renmen w twòp. Epi ki mo ki sot nan bouch ou la? E pa w di m varye? M ta swete pou toujou di m.